Ki kote w soti la ou menm? Chèf la, m soti lakay mwen, chèf la. Mwen just pral nan ti Pòli la. Ok, nan ki paradi ou prale la? Li pa lwen la non, sa fè nou yon ti jan an reta, fè n ap annik yon ti jan kouri rapid pou n ka gentan retounen a minwi. Ok, èske volan sa e pou machin nan ye? Wi, chèf la. M konn wè volan lòt machin yo pi won. Chèf la, wi, se volan machin nan. Se pa kèk volan ou vòlò pou vin mete nan plas sa? Non, chèf la, m pa fè sa. Ki VIN number machin sa? Mezanmi, chèf la, VIN number a nan tout enfòmasyon machin nan. An, ou gon machin ou pa konn VIN number a? Li nan, ban m papye rejistrasyon an, m ap annik moutre w l, chèf la. Men fò w ka konnen l. Ebyen, ok, next time. Konbyen silend machin ou an ye? 8 silend, chèf la. Kote abrakab machin nan ye? Chèf la, li la. Fò m gade pou m wè si w pa sou. Non, m pa sou, chèf la, m pa sou. Èske volan machin nan te adwat anvan l vin agoch? Non, li nòmal, li nòmal. Li kanpe nòmal, chèf la. Èske Sen Lwi di Nò se nan sid li ye? Non, li nan gran nò.